Hello, hello, bonswa chouchou m yo, kòman nou ye, sa k ap fèt? Jan n ap gade la jodi a, nou gentan wè se pa manje. Videyo jodi a mwen pote pou nou, se yon videyo mwen pote pou moun ki ap soufri avèk gaz. Kit ou te timoun, kit ou te granmoun, depi w gen gaz k ap fè mal, ou konnen gaz se yon bagay ki ka kenbe w kenenpòt kote, li ka kenbe w nan kou, li ka kenbe w nan do, li kenbe w kenenpòt kote. So, remèd sa mwen gen la jodi a. So, n ap bezwen de engredyan sa yo. Engredyan sa yo n ap bezwen an se siwo myèl ansanm avèk lay. Se senpleman de sa yo n ap bezwen pou nou fè remèd pou gaz sa. Li vrèman bon. Nou konnen lay lan deja depi Ayiti. Nou konn bwè li ansanm avèk jiwòf pou gaz, si w gen gaz k ap fè w mal. But lè w vin mete siwo myèl avèk siwo myèl ansanm avèk lay la, se yon bagay ekstrèòdinè paske li vrèman travay, li travay vit, li travay ni pou timoun ni pou granmoun. Lè m di timoun, m pa di ti bebe ki fenk fèt non, ou konnen ti bebe ki fenk fèt ou pa ka ba yo kenenpòt bagay, men si w gen yon timoun ki gen 3 zan, yon timoun ki gen 4 an, 5 an, ki gen gaz, menm si l ap vrèman difisil pou timoun nan bwè li, paske l pa vrèman gen bon gou, li pa gen bon gou menm. Nou konnen lay lan deja, li pa gen bon gou, but li vrèman, li vrèman bon. Si w gon gaz k ap fè w mal, ou fè li, ou bwè li, la menm w ap jwenn solisyon ansanm avè l. Ok. Sa n ap bezwen la, jan m te di nou an, se lay ansanm avèk siwo myèl. So, mwen te gentan rape, graje lay lan. Ou bezwen yon ti graj pou graje li, but ou ka pile l si w vle, but lè w graje li an, li pi bon, paske lay lan vin pi fen. Ou konnen se manje w ap manje li, so ou pa vle tèlman kraze lay anba bouch ou. So, lè w graje li, li vrèman fen. So, ou p ap gen pwoblèm avè l. Ok. So, m te pran lay lan pou m te ka montre nou. So, mwen te gentan graje lay mwen la. Epi, w ap bezwen kiyè. Mwen gen lay lan la. M pa fè anpil. So, sa se, m kwè la, 3 grenn lay. Ya, 3 grenn lay. So, si w ap fè, ou ka graje plis. Epi, pou ka fè l. Ok. Sa n ap fè la, n ap pran yon kiyè siwo. Li vrèman pa gen yon gou, guys, but li travay. Nou toujou konnen, like, remèd nou yo ki travay pi rapid yo, se yo menm ki pa gen bon gou. M ap ajoute yon lòt ti siwo ankò, paske lay la sanble twòp. So, jan m di an, ni timoun ni granmoun ka bwè li, li vrèman bon, li travay vit. Epi w ap byen, byen melanje li pou lay lan vin tounen siwo tou. Li travay trè rapid. Si w ap soufri avèk yon gaz ki pa ka kite w dòmi, so, ou deja jwenn solisyon an jodi a, paske remèd sa p ap kite w avèk gaz. Ok, w ap brase li yon ti loufon siwo avè li. Sa fè li bon lè lay lan byen, byen pile, li pile fen. Kounye a l ap vin tounen yon siwo. So, ou p ap mete anyen ladan l. Ou p ap mete sèl, ou p ap mete anyen. W ap nèke bwè li konsa. W ap pran yon kiyè. Lè w leve, lè w santi gaz la fè w mal. Menm si w pa santi gaz ka fè w mal, ou ka toujou fè li pou w bwè. Paske ou pa janm konnen ki lè yon gaz ka kenbe w. So, ou ka nèke fè li, ou pran yon kiyè ou leve, ou pran yon kiyè oubyen ou al dòmi, ou pran yon kiyè. Ou pa bezwen tann se lè gaz la kenbe w pou w fè sa. Ok, men li guys. Se konsa. So, w Avèk yon bon kiyè konsa, epi w bwè. Sa gen 2 kiyè ladan. So se konsa guys, ban m pran yon ti kiyè, ban m pran ti kiyè sa. Yeah guys, li pa gen bon gou. Ah. Ok, se ti videyo sa m te pote pou nou jodi a guys. Mwen di nou mèsi. So, ou ka va share videyo sa avèk yon moun k ap soufri avèk yon gaz. So, mwen di nou mèsi. Jan m di a, mwen toujou ouvri pou moun ki gen videyo. Si w gen videyo ou ta renmen m fè pou ou, just kite yon kòmantè oubyen text mwen, epi m ap fè videyo a pou ou. Mèsi tout moun, à la prochaine pou yon lòt videyo. Bye bye.